Lè chat boule nan dlo cho, li wè dlo frèt, li kouri. Pwovèb se pawòl sajès ki soti nan matris kilti popilè. Yo fè lang lan bèl. Men, yo pa la sèlman pou anbeli. Yo genyen anpil itilite pratik. Tankou fè pase yon leson, bay yon avètisman, yon pinga, yon kanpe lwen, oubyen tou senpleman envite w reflechi sou yon pwoblèm ki egziste anndan sosyete w ap evolye a. Pou rezon sa a, li ekstrèmman difisil, prèske enposib pou tradui yon pwovèb mo pou mo. Ou dwe chache ekivalans, ou dwe chache sans, pandan ke w ap gen nan tèt ou referans kiltirèl kote pwovèb sa a te pwodui a. Pwovèb kapab ansenye nou tou sou vizyon de mond lan, de yon sosyete, kòman yo òganize ekonomi yo, kòman yo konprann rapò moun ak moun, kòman yo konprann rapò avèk bèt, kisa ki valè pou yo, kisa ki pa gen valè pou yo. Pwovèb se yon pwodiksyon kiltirèl ki soti nan nanm. Kounye a, ann gade pwovèb nou pou jodi a. Lè chat boule nan dlo cho, li wè dlo frèt, li kouri. Kisa pawòl sa vle di? Ki leson, ki sajès ki genyen ladan oubyen tou èske se yon avètisman oubyen se yon envitasyon pou yon refleksyon? Ann gade ansanm. Sila ki pale franse yo di, chat échaudé craint l'eau froide. Anglofòn yo bò kote pa yo fè konprann, A burned child dreads the fire. Lide jeneral ki travèse pwovèb sa a, se ke si w viktim de yon sitiyasyon, lè w vin retwouve w devan yon sitiyasyon ki menm jan an oubyen ki sanble ak sitiyasyon w te viktim nan, ou kapab gen retisans, ou kapab gen laperèz pou enplike w paske ou kenbe nan tèt ou sa k te rive w dènye fwa ke w te twouve w nan sitiyasyon sa a. Ou vin pi pridan. Gen moun k al alekstrèm, ki konn pa pwoche menm de sitiyasyon sa a, paske yo tèlman pè pou sa k te rive yo a pa repete. Yo pa vle viktim de fwa. Ayisyen jisteman itilize pwovèb sa a pou jistifye retisans yo fas a yon sitiyasyon. Yo di w, chat boule nan dlo cho, li wè dlo frèt, li kouri. Se menm pou w di yo ke sitiyasyon sa k devan m nan la, se vre li parèt inosan, li pa parèt pote anpil danje, menm jan a sa m te sibi a, men, sa m te sibi a tèlman make mwen, mwen pa vle pran chans, mwen pa vle avantire mwen. Si m fè sa, se kòmsi m pa t aprann anyen, m pa t retni okenn leson de mezavanti mwen. Se yon lòt fason pou di, an jeneral, li nòmal pou moun ajiste konpòteman yo baze sou eksperyans ke yo fè. Menm si sitiyasyon ki vin prezante devan yo pa egzakteman menm sitiyasyon an, men eksperyans pase yo dikte nou konpòteman pou n genyen kounye a, pou nou pa repete menm erè yo de fwa, vwa menm plizyè fwa. Poutèt sa, lè chat la pase bò dlo a, li pridan, paske malè k te rive l deja, doulè ke l te konnen an, li pa vle konnen l ankò. Alòs, lè yon Ayisyen di w lè chat boule nan dlo cho, li wè dlo frèt, li kouri, li vle di w sitiyasyon sa w prezante devan m nan, li kapab diferan, li kapab enteresan, m kapab menm pwofite de li. Men, mwen sonje, m te deja enplike nan yon antrepriz ki sanble ak sa w vin prezante m nan, e rezilta yo pa t bon pou mwen. Konsekans yo te fè m soufri. Se poutèt rezon sa a, mwen genyen retisans ke mwen genyen an. Oubyen tou yo itilize pwovèb sa a pou eksplike yon retisans yon lòt moun genyen parapò ak yon sitiyasyon, yon move eksperyans. Donk pwochèn fwa, moun nan ajiste konpòteman li pou li pa viktim de fwa. Mwen swete pwovèb sa a te aprann ou yon bagay. Annatandan m ap di w alapwochèn pou yon lòt edisyon Pawòl Granmoun.